Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. E se jan nou kapab wè an, se Vava Info. Vava Info pote yon ti videyo pou nou jodi an ki pral pale nou de kòman nou kapab bloke yon moun sou chanèl YouTube nou oubyen kòman nou kapab debloke li. Pou debloke yon moun oubyen pou bloke yon moun, se yon bagay ki trè fasil. Li fasil e li senp. Kisa w ap bezwen? Ann ale. W ap antre egzakteman sou YouTube. Ok, mwen antre. Lè m rive sou YouTube, mwen jwenn paj YouTube mwen an prezante konsa. Lè li prezante konsa, kisa m ap fè? M ap antre sou chanèl mwen an. M ap peze sou ti foto pwofil mwen an ki adwat telefòn nan anlè a. Ok. Mwen antre sou li. Lè m antre sou li, m ap jwenn li make votre chaîne paske telefòn mwen an se sou fransè li ye. Bon, men pa w la, m pa konnen sou kisa li ye, sa depan. Mwen menm pa m nan se sou fransè li ye. M ap peze votre chaîne. Ok. M peze votre chaîne. Epi, lè m rive sou li, m ap voye zye m anlè a, adwat lan, m ap wè gen yon barre de recherche. M ap klike sou barre de recherche lan. Lè m klike sou li, kounye a li ban mwen kote pou m kapab antre non moun mwen deside bloke oubyen debloke a. Si m ta di m ap bloke IHP Actu. Mwen antre IHP Actu. Ok. Mwen fè rechèch sou IHP Actu. Kounye a, mwen wè li voye m sou chanèl IHP Actu an. Kounye a, kisa m ap fè? M ap klike sou ti foto pwofil li an. Mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, li ban mwen l konsa. Kounye a, m ap voye zye m adwat telefòn nan anlè an, m ap wè 3 ti pwen. M ap klike sou 3 ti pwen an. Lè m klike sou li, m ap wè li ban mwen pataj, li ban mwen bloke, li ban mwen paramèt, li ban mwen lòt bagay. Men kòm se bloke mwen bezwen bloke li, m ap peze, m ap klike sou bloquer un utilisateur. Ok, mwen klike sou li. Lè m klike sou li, m ap wè li di mwen bloquer un utilisateur. Si vous bloquez cet utilisateur, il ne pourra pas ajouter de commentaires sur les vidéos que vous avez mises en ligne. Sa vle di, si m bloke li, li p ap kapab fè kòmantè anba videyo mwen pral poste yo. Kounye a, mwen chwazi bloke. Ok, la, li gentan bloke. Li gentan bloke la. Kounye a, pou m debloke li, kisa m ap fè? Pou m debloke li, m ap retounen fè menm bagay lan. M ap klike, m ap rechèche non li, jan m te fè an. Epi, m ap antre sou paj li an. Lè m antre sou paj li an, m ap retounen peze menm 3 ti pwen m te peze anlè a, agoch la, m ap repeze li. Kounye a, m ap wè li make débloquer un utilisateur. Epi mwen peze debloke. Ok. Nou wè gen yon ti mesaj ki afiche anba ki di l'utilisateur a été débloqué. Sa vle di la, li gentan debloke. Li kapab wè tout sa m ap fè sou paj mwen an, e li kapab fè kòmantè, li kapab fè tout bagay. Ebyen, se jan mwen montre nou an, zanmi m yo. E si toutfwa ti videyo sa te itil ou, ou renmen sa ki fèt lan, w a kite yon kòmantè pou mwen, w a like, epi w a pataje. Ou menm ki potko abòne, m ap mande w pou fè sa kounya, paske nou gen anpil lòt videyo nou pral pote pou ou. Dakò, zanmi m yo? Mèsi avèk tout moun ki abòne deja e sa ki pral abòne. Dakò.